Hey guys! Byenvini sou chanèl Konesans Zoom nan. Jodi a n kontan pou n la avèk ou e n kontan pou n pote yon nouvo videyo pou ou. Videyo jodi a li vrèman espesyal, kote ke nou pral pale w de 13 bagay ki fè diferans ant yon fi e yon gason. Si w se fidèl abòne nou, n ap di w mèsi e kite videyo a kontinye. Men si w fèk vin sou chanèl la, tanpri abòne avèk nou e aktive ti klòch la pou w pa rate pyès nan videyo nou yo. Ret konekte, nou pral kòmanse. An nou ansanm 13 bagay ou pa t konnen ki fè diferans ant yon fi e yon gason. Nouvo ne fi yo pi rezistan ke nouvo ne gason yo. E se sa ki eksplike gen plis ti bebe gason ki pako gen 28 jou ki mouri ke ti bebe fi. Sèvo fi atenn matirite plis ke sèvo gason. Se sa k fè, maladi ki lye avèk imatirite sèvo a, se plis ti gason yo ki touche. Ti mesye, sa pa konn rive w ap fè diskisyon a mennaj ou, sou yon rad ou estime ki pwòp epi li menm li di w li sal? Oubyen sou yon rad ou di ki blan epi li menm li di w li krèm? Se paske langaj koulè fi a li plis devlope ke pa gason an, e anpil etid verifye sa. Kòtèks nan sèvo ki pou pran desizyon an, li plis devlope lakay yon fi ke lakay yon gason. Se sa k fè, fi gen kapasite pou fè plizyè travay alafwa. Epi ou menm ki se gason, menm yonn pafwa w pa ka konsantre w pou fè. E pou sa tou ki fè yo rele medam yo poto mitan kay la. Daprè anpil obsèvasyon yo fè, yo remake ke fi gen kapasite pou l angrese patnè l la. Anpil gason ki angaje yo nan yon relasyon a long tèm, de ane an ane, yo wè y ap vini pi gwo. Ou konn wè nèg la byen mens, menm jan yon zanmi m ki rele Louis. Epi w wè lè nèg la marye, ou wè men gwòsè nèg la. Yo konkli pou yo di ke gen de bagay ki fè yo angrese nèg la. Se swa paske yo vle nèg la pwoteje yo lè yo nan lari, oubyen yo vle fè nèg sa a mwen atiran pou lòt fanm pa wè nan li. Kò fi mwens rezistan ak alkòl ke kò yon gason. Sa lye ak anzim ki metabolize alkòl lan, ki mwens lakay fi ke lakay gason. Se sa k fè, yon fi ki bwè anpil, li gen posiblite pou l al devlope sa n ap rele de maladi nan fwa l. Sèvo gason an pi gwo ke sèvo fi a, ò, yo genyen menm kantite selil. Sa vle di, sèvo nan tèt fi a, li plis anpile. E aprè kèk etid, yo remake ke fi li mye itilize sèvo l ke yon gason. Se sa k fè, anpil fwa nan tès memwa yo, nou remake ke fi yo toujou fè pi bèl nòt ke gason yo. Fi jere finans pi byen ke gason. Aprè yon etid ann Espay, yo remake ke envestisman medam yo plis rantab jiska 7 pousan pa rapò ak mesye yo. Lakay nou ann Ayiti, si w ap byen gade, w ap wè komès medam yo fè toujou pi byen mache ke yon komès yon gason fè. Yo konkli pou yo di ke se paske fi pa renmen pran risk e yo plis aprann de erè pase yo. Fi gen pi bon memwa ke gason. Ti mesye, nou eseye fè diskisyon a mennaj nou sou sa deja? Aprè yon diskisyon a mennaj ou, ou menm ki gason, gen bagay ou fin di, ou menm bliye yo. Men fi a li menm, li pa janm bliye anyen, li ka repran konvèsasyon an de A a Z pou ou. Fi pa janm bliye anyen. Fi kondwi pi byen ke gason. Kondwi byen pa vle di lè w ap fè eksè vitès, oubyen w pa fè aksidan. Men, se lè w ap kondwi avèk pridans. Anpil etid moutre ke fi plis vijilan e plis kalm lè l ap kondwi ke yon gason. An mwayèn, fi plis briyan lekòl ke gason. E wi! Aprè anpil etid, yo remake ke nan majorite ka, fi aprann pi byen ke yon gason. Akoz fi plis atantiv, plis fleksib e pi òganize. E nan sektè medikal ann Ayiti, nan pi fò fakilte medsin yo, m p ap di tout pou m egzajere, men w ap jwenn plis fi ke gason. Kidonk, medam yo pase konkou a plis ke gason yo. Fi ka li nan vizaj. Ti mesye, nan karyè jènjan nou, lè n ap koze ak yon fi, nou pa wè l toujou ap gade nou nan je? Epi l rete li di, ou sanble ak yon blofè. Sans obsèvasyon yo trè devlope. Sa ki fè, yo trè pèfòman nan entèreyaksyon. Anpil fwa, w ap wè nan gwoup entèreyaksyon sosyal yo, se fi ki dirije yo. An revanj, gason pi bon nan deteksyon kòlè ak dezi. Medam, nou mèt kwè mennaj nou konnen lè nou an kòlè e lè nou bezwen yon bagay. An mwayèn, fi viv pi lontan ke yon gason. Dènye estatistik mondyal yo moutre ke fi viv an mwayèn 2 a 3 zan an plis yon gason. Anpil chèchè konkli ke se paske fi pran mwens risk ak vi l e l pi pridan ak sante l ke yon gason. Medam, nou se yon mèvèy. Nou di mèsi avè w ki t ap gade videyo sa a e nou swete ke videyo sa te itil ou nan yon fason ou yon lòt. N ap toujou raple w sa, sante w se priyorite nou e enfòmasyon n ap ba ou yo se enfòmasyon ki vrèman, ki vrèman enpòtan. N ap di w tou, grenn bagay pou fè pou nou se pou pataje videyo a pou plis moun ka aprann de sa yo pa t konnen. N ap di w tou, si w se fidèl abòne nou, mèsi e kenbe la. Men si w fèk vin sou chanèl la, tanpri abòne avèk nou e aktive ti klòch la pou w pa rate. pyès nan videyo nou yo. Si w gen yon kesyon oubyen yon sijesyon, kite l pou nou nan yon kòmantè e n ap reponn yo tout. Mèsi, m ale, n ap wè nan yon lòt videyo.